Jodi a la, e nou nan Bit Bwaye, e nou, e kòman ou rele ankò, bay non, bay non, bay non, fè vit. Ey, kraze, ey, ou pa bay non? Ey, ey, kote m ap kraze tèt misye kout mato. Bay non, rapid. Bay non, bay non. Kòman ou rele? M rele Dominique. Kòman ou rele? Talè, talè. Talè, talè, talè. Misye rele Dominique. Talè, talè, talè. Talè, Dominique kisa? Dominique kisa? Dominique kisa? Bay tout non konplè. Dominique kisa, talè? Dominique kisa? Guillaume Dominique. Guillaume Dominique, ok, sa se kat misye, sa e lisans misye. Ok, pèmi de kondwi misye. Ok, ban m wè. Ok, misye rele Dominique. Bon, misye se yon nèg, li menm ki sa l fè? Misye se komès li genyen sou Facebook. E sa fè tout moun k ap itilize Facebook yo, mesaj sa li enpòtan e fò nou pataje l. Misye se youn nan nèg ki gen store sou Facebook ki vann rad. Ok. Misye se yon nèg lè l ap vann rad li fin moutre w modèl rad yo apre sa l fè w fè depo e li tou l ba w randevou kote pou w vin chèche rad la. Lè w vin chèche rad la, non sèlman li pran rès kòb la nan men w epi tou l pran telefòn ou epi tou l al avè l. Enben jounen jodi a la, kòm nou gade anpil fim, nou fè menm fanm li te vòlè a rele l fè l konnen ke l renmen li. Enben misye jounen jodi a misye vini vrèman vre, misye vin fè 4 ke. Misye vin fè 4 konyen epi tou di ke l ap souse tout krèk fanm nan byen souse paske sispèk fanm nan gen lontan l pa voye. Jounen jodi a la men misye fò n byen ey leve tèt ou. Yeah pou nou wè misye byen, misye se machann li ye sou Facebook. Misye vann rad. Misye rele Dominique. Mentnan pale, ou ka bay yon ti esplikasyon. Bay yon ti esplikasyon, fè sa, fè sa rapid. Ou mèt pale, pale a pèp la, y ap tande w. Wi, ou mèt pale a pèp la. Wi, wi, ou mèt pale. Bon, se sa ki te pase, se yon pwoblèm li te genyen, bon, sa p ap fèt ankò. Ok, sa p ap fèt ankò. Sa vle di ke ou pa blo moun Facebook yo ankò, pa vre? Ou p ap fè kou sou yo ankò. Ey, konbyen moun ou blo deja? Non, men nou pa ka di tout, men omwen ban nou, ban nou kantite moun ke ou vòlè, ou vòlè kòb yo, ou vòlè telefòn yo. Ban nou kèlke moun. Ban nou kèlke moun. On 4 moun oubyen on 5 moun. On 4, on 5 moun? Men ou pa sonje non yo? Non, m pa sonje non. Enpe ladan yo, hein? Non, non, e pa non sa. E non moun ou te pran avan. Ou pa sonje enpe ladan yo? Non. Alò sa vle di ke ou mande moun sa yo eskiz ou di ou p ap fè sa ankò. Ou p ap fè sa ankò? Bon, tout moun t ap konstate la, e mesye sa se Dominique ki gen store sou Facebook, ou konprann? Mentnan, e alò m ka eseye fè yon baleyaj a byen ke n pa prete, alò se pèp la ki pran li, ou konprann? Se nan men pèp la li ye la. Kòm nan lè li ye a, erezman pou li nan Bit Bwa e zòn sa e pa zòn ki gen kanibal yo. Mentnan nap tann la pou fanmi misye vin pote telefòn nan vini avèk tout kòb li te pran epi tou sa nap fè pou li nap remèt lapolis li paske nou menm nou pa kriminèl jan yap di bit bwaye a e pa tout moun ladann ki menm jan mentnan nou pral remèt misye lapolis paske sa misye ap fè a patnè son bagay ki grav el penal kòd penal la kondane sa ok alò ou pap di moun Facebook yo anyen ankò ou pap di yo 2 mo hein ou pap di yo anyen hein ou pap di moun Facebook yo anyen Gade kamera nou men eh fò ti gade kamera eh. Non, m pap di yo anyen. Ou pap di yo anyen? Enben ok. E bon, m vle tout moun konnen ke bon se sèdòp nou sèdòp misye la, ou konprann? On fi li te vin pran kòb li, li pran telefòn li, epi tou fi a di ke l renmen misye. Vwala ke misye vini, m kwè ke misye te vin fè lanmou avèk fi a, bon e konsa nou pran misye la. Men erezman pou misye, e pa, se pa an afè yon seri de moun ki dwòl, moun li an afè yo se yon seri de sitwayen onèt yo ye, sa fè n ap remèt misye bay lapolis. Byen ke ou tande Bit Bwaye se youn nan zòn ki pi danjere, men nou pa kite misye gen anyen. Mentnan nap remèt misye bay lapolis ok mentnan pataje video sa pou tout moun wè misye afin ke misye pa fè vòl sou moun ankò nou wè misye yeah fon ti siya fon ti babay pou moun yo yeah yes ok mèsi anpil.